E gen enfòmasyon ansyen senatè Jacques Sauveur Jean ta fè kwè ke gen lajan ki rantre pou te fè 30 kanal, ou menm kòm prezidan oubyen kòdonatè komite a, ou sa w ka di nou de enfòmasyon sa a? Bon, an jeneral, m pral pale de sa yon dènye fwa. E poukisa m di yon dènye fwa? Paske m pa gen tan pou takotak. M gen tan pou m travay. Men anpil fwa ke lè moun nan rive nan moman pou moun wè nidite l, se li ki met nidite l deyò, moun pa ka kouvri pou li. Paske pou senatè a ta di gen kòb pou fè 30 kanal, fò l ta konn konbe kòb yon kanal koute avèk konbe kòb ke nou antre. Menm timoun piti ki nan tete ap ri senatè a pou yo wè ke se yon anvye. Paske apre ke l fin fè 6 an nan sena, li pa vote kenn lwa pou peyi a. Apre ke li gen rapò pou l ta bay sou gran ri Ferye, ke kòb sa, pwojè sa se nan men l ke l te ye. Lekòl pwofesyonèl ke yo bay pou pèp la ki anndan lakay li. E ke ankò fò l ta bay ankò ke ki wòl, ke kisa madanm ni reyalize kòm delege depatmantal. Paske la ankò n ap gade ki ego ansyen senatè a. Non sèlman li senatè, men gon plas delege depatmantal madanm ni bay li. Gon plas pou konsil Miami, pitit fi l ke l mete ladan l. Sa vle di ke se pa yon nèg ki fè anyen pou zòn nan. Gade devan lakay li pou wè kòman labou ye devan lakay li. Se ke senatè a anvye. Lè l ap pale pou li ke rechany bèf, li mete tèt li nan plas bèf. Men gon bagay ke l pa konprann. Se Bondye ki konn kiyès ki bèf, kiyès ki kabrit. Ou pa ka gade tèt ou pou di w se bèf, ou di pastè Moïse se kabrit oubyen X se kabrit. Sa vle di ke parabòl sa yo, se parabòl anvye. Yon travay k ap fèt pou la premyè fwa ki louvri vizaj nou. Yon travay ankò an tèm de ke k ap al mete manje nan vant peyizan yo, e nou wè l. Jak te kontante l pou se sèl li ki fè diri, pou l vann diri a chè, pou l fè sa l vle. Kounye a, piske l wè lòt peyizan yo pral fè diri, ebyen ankò misye deklare lagè. An dot tèm, men m ta di Jak, anvan l deklare lagè, lè m ap fè premye dalo merenn nan, li te prete nan siman yo. Fò l ta pote siman sa yo vini, paske n ap bezwen siman sa yo pou n al fè pon Twòplen an. Jak gen siman sa yo te prete. Anviwon 9 sak li te prete, sa gen 4 mwa. Li pa janm bay li. E ke fò l bay li pou yo konplete pou al fè pon Merann. Sa vle di ke Jak pa kab fè dezòd. Ale yonn. Dezyèmman, Jak di li lè l ap depanse li pa bezwen lajan. Fò Jak ta di sa vre. Paske mwen menm m se yon antreprenè. Lè m te Etazini, se dilè machin mwen ke m te genyen. Se pa la k vin montre m komès. M vin soutni kanal ak sa Bondye ban mwen. An jeneral, Jak gen rezon pou l di lè l konstwi, li pa konstwi avèk lajan, paske ti kanal Pak, Jak dwe m yon pakèt lajan materyo ke l poko janm peye. Ebyen, se paske l pa peye yo fè l di l pa konstwi avèk lajan. Li prete siman kanal, li dwe m lajan ti kanal Pak, ke l achte materyo nan men m, sab, gravye, dènye sab lamè ke w wè l mete devan yo, Jak pa peye yon goud. Chak fwa ou vin mande l, li vire w, li tounen w. Ou konprann? Anndan sa klè ke li pa bezwen lajan pou l konstwi. Men komite kanal, lè n achte, nou peye. Lè n prete, nou remèt. Sa di, an jeneral ke m pa pral nan mòd de konfli, paske payen bay tout mòd de manti ke yo vle. Se dènye fwa ke m pale, m pa pral reveye yon mò ki mouri. Paske si nèg la te fè tout tan sa nan pouvwa, pa gen anyen ke l te regle, madanm ni te kòm delege depatmantal te jwe wòl gouvènè. E sa se yon mòd de mechanste. Tout moun ki te travay avèk yo, ou pa bay okenn pòs. Tout pòs se pou ou, sou madanm ou, pou pitit ou. Epi ankò, menm yon ponp an tèm de ke lonb yo di m ke yo bay yon ponp solè, se lakay li l mete l. Tout moun ap pase, w ap wè. E pandan mwen m ap travay pou le pèp, n ap fè kado blòk, n ap mete tout enèji nou, Jak li menm se pou lakay li, se pou biznis li ke l travay. Sa vle di ke pa gen asòti, m pa pral reveye yon mò k ap dòmi. Se dènye fwa ke mwen pale de eleman sa a, men sof ke ankò ke la Repiblik pran nòt de klas politik ayisyèn nan kòman yo mechan. Se konsa yo te tiye Jovenel. Yo toujou vle krache sou efò moun fè. Pèsòn moun pa ka fè n fè bak. Nou kriye we gonna go forward, adelante, nous allons vers l'avant e nou pap kanpe. Fòk ke revolisyon agrikòl la fèt pou ke diri kapab desann nòmalman e tout lòt manje kapab desann pou nou manje manje òganik, manje ki fèt lakay nou. Men jisteman, pastè, nou raple nou gen ponp 12 pous ki te vin sou kanal la, gen anpil moun ki fè kwè ke se ponp pèsonèl ansyen senatè a, e senatè a li menm li fè konnen se li menm ki te inisye mouvman kanal la e li pa te fè pati de komite a. Sa w ka di nou sou sa? Jacques pa gen anyen ke l bay nan kanal. M ap di w byen. Menm pou mesye yo te kòmanse kanal, ou ka mande Guillaume Josaphat. Yo te prete yon bako nan men Jacques. Lè sa mwen menm mwen te bay lajan pou yo te achte gaz met ladan l, lwil, chanje filtè. Ebyen kon menm pou yo te peye operatè, se yo ki te peye l. Ebyen gade, traktè a fè sèlman demi jounen, 50 galon gaz yo te mete ladan l lan, Jacques tou al avè l ak tout gaz li ladan l. Sètadi ke Jacques ap mete l nan pozisyon pou yo wè nidite li, nidite l ap parèt aklè. E ponp 12 pous la, gade ladan l, n ap wè l make ministè de lagrikilti, n ap wè l make, se pou ministè de lagrikilti ki li ye, se pa pou Jacques li ye. Ponp wouj lan. Wi, ponp wouj lan. Ponp 12 pous lan, se pa pou Jacques li ye. Malgre l pa t vle prete nou l, ebyen lè nou pran l, nou te di l ke li vin chita la pou ponp lan pa t deplase. Sa vle di ke se pa pou Jacques. Jacques pa pran kòb pa l pou l mete l nan anyen, sof ke nan lòt bagay. Petèt nan marigwana l met kòb li oubyen ankò nan krak. Men Jean Jacques pa gen anyen ke l ap mete kòb li pou l sèvi popilasyon, pou l sèvi pèp sa. Sa vle di li klè nwa sou blan. E m di ke se dènye fwa ke m pale de moun ki mouri, m pa pral reveye moun mouri. Ou konprann sa m di la? Paske tout moun wè mechanste li, tout moun wè anba l. Alè mwen gen dwa pou m bay a de repons ke m pa t sipoze bay, men m tou kanpe la pou fini avèk dosye sa a, paske mwen m ap travay, kite yo pale. Ou konprann sa m di la? Sitou m konnen ke se nan epòk mango. Ou konprann sa m di la? Depi yo fin manje mango, fò yo monte kakaye sou moun k ap travay, e ou pral wè anpil pral gen dwa a dot repons, men nou menm se travay n ap travay. Wi, pas, pou listwa e pou laverite, èske senatè lan se li menm ki te inisye mouvman kanal la? Jamè, jamè, Jak pa, Jak, gade, rèv Jak, se sèl li k pou fè diri nan plenn nan. Pou l vann li nan pri l vle, pou lòt moun pa fè anyen. Ou konprann m nan, se sa li ye. Sa vle di ke gwoup peyizan ba Maribawo yo, se yo k desann k al fè kanal. E nou di w, m ba w referans, ou mèt al mande yon fwa ankò ke Guillaume Josaphat la di w kòman tout bagay yo te pase. Jak bezwen pran views, men tout moun konprann sa. Èske nou janm wè Jak sou kanal ap fè anyen? Kòm ansyen senatè, kòm ansyen eli, kòm yon nèg ki te gen 3 prezidan ki te anndan pla men l. Ou konprann m di w, Preval te anndan pla men l, Martelly te anndan pla men l, Jovenel te anndan pla men l, menm yon ponp li pa mete pou moun yo nan zòn nan.